menm si nou konnen ke 2 peyi yo patajan la menm il, donk yo gen yon, kòman di, yo gen yon entèpenetrasyon ki fè ke rapò yo, yo konstan, men wòl, responsabilite Leta, se mete de baliz chak fwa pou evite de katastwòf. Vwala. M ta kòmanse pa tele pliryèl, ou di ki konteni plan an genyen. Plan de régularisation an, jan nou di li, lè nou tande li, nou wè l konsène sitou dè etranje k ap viv an Repiblik Dominikèn. Se pa sèlman dè Ayisyen. E yonn nan pwen fò ke l genyen, se sitou yo rekonèt nesesite pou ke dè moun ki an sitiyasyon iregilye lakay yo, an tèm dimigrasyon, pou yo ba yo dè viza, dè viza tanporè, genyen y ap bay rezidans. Yo rekonèt ke kèlkeswa jan moun nan rantre, m pa di ke moun ki pral rantre non, moun ki deja an Repiblik Dominikèn, y ap pral ba yo dè dokiman. E dokiman y ap ba yo a, se ke yo rekonèt ke moun sa a gen dwa, an tèm dimigrasyon, viv an Repiblik Dominikèn. E yn fwa ke moun nan gen papye sa a, natirèlman, pa gen dokiman ditou ki ka pwouve menm idantite yo, Leta ayisyen, pour ce qu'il s'agit des Haïtiens, gen obligasyon pou ba yo ak de nesans, pou ba yo dè dokiman de vwayaj, paspò, si nan ka ke y ap met dè viza tanporè pou yon kategori de moun, gen de moun y ap bay rezidans, otomatikman moun sa yo pral benefisye yon seri de pwoteksyon sosyal. Yo ka al bokou pli fasilman lopital, yo ka al lekòl, pitit yo ka al lekòl. Voilà un peu ce qui est contenu dans ce plan. Men m ap presize pou m di, plan sa k prezante a, l konsène des étrangers, des Haïtiens en situation de migration irrégulière. Pour nous autres, plan sa pa konsène, e m ap presize klè, des Dominicains d'origine haïtienne. Voilà pourquoi nou eksprime preokipasyon nou, nou di l pa sifizan, fò yo adrese kesyon sa avèk dòt inisyativ lejislativ e angajman ke Repiblik Dominikèn pran. E ou te di sou delè, nan menm plan sa, li prevwa yon delè dapeprè 18 mwa. E pandan tan sa, anndan plan ke yo prezante nou, il est clairement dit qu'il n'y aura pas, par exemple, de déportation pour quelque raison que ce soit. M pa di depòtasyon senp. Pa egzanp, si on nèg nan bagay de kriminalite, etsetera. Sa se on lòt. Se on bagay sur la base individuelle ke yo ka dokimante. Men, il y a à l'intérieur de ce plan garantie ferme ke pandan tout peryòd tan ke plan an ap dire, ap mèt an aplikasyon, il y aura pas de déportation. Yo bay tèt yo 18 mwa, bon, se lakay yo, nou panse ke, on a posé des questions, parce que il s'agit d'un plan dominicain, donk peyi, se on eta souveren. Men nou panse ke nou poze kesyon, apre tan sa, qu'est-ce qui se passe? N ap kontinye travay avèk yo pou nou gen garanti ke pwosedi la senp, li pa konplike, pou tan ke yo bay tèt yo pou yo rezoud kesyon an, pou kesyon an rezoud. E si l pa rezoud, piske nan yon espri de bonne volonté et de bonne foi n ap travay avèk yo, on aura l'occasion au cours du processus éventuellement de leur dire que nous pensons que ça doit aller plus long. Pa egzanp, nan plan ke, nan nouvèl lwa, piske nou poze kesyon, nan nouvèl lwa ke yo di y ap pran, yo di y ap prale pli lwen, yo pale de 5 ans. Donk, m panse ke se on pwosesis ki pral antame, on va suivre ça de près, e n espere ke l ap pote rezilta pou sitwayen ayisyen k ap viv laba yo, ni sitwayen dominiken dorijin ayisyèn yo. Nou prale pli rapidman. Petèt, si n pèmèt mwen, m ap fè yon pwen an 30 segonn pou n di, anfèt, pou mete, ajoute yon pwen a sa minis Casimir di an, pou pale de angajman resipwòk ke plan sa a enplike, paske lè de peyi yo ap diskite, yo chak gen preyokipasyon pa yo. E, men yo menm, yo, nan kad mizannèv plan sa a, yo swete ke Ayisyen ke yo pral trete, antouka yo pral eseye regilarize sitiyasyon yo, bezwen gen de dokiman. E nou konnen ke gen anpil Ayisyen ki travèse fwontyè la ki pa gen, yo pa gen ak de nesans, yo pa gen paspò, yo pa gen anyen. Donk, yo menm, pandan ke y ap regilarize moun sa yo, Ayiti li menm gen pati pa l pou l fè, pou l ede moun sa yo gen dokiman lego pou kab idantifye yo. Vwala. Nou prale pli rapidman avèk kesyon yo, piske yo anpil. N ap pran Minustah, Metropole. Non pa m se Luckson Sainvil. E anpil moun yè te fikse je yo sou Wanament, sa k te plis enterese yo se kesyon arè Kou konstitisyonèl la. Poukisa arè a pa t o sant diskisyon yo? Nou te fè deba sou plizyè lòt dosye. Poukisa l pa t o sant diskisyon yo? E gen yon kòlèg ki di m, mande nou poukisa se Wanament yo te chwazi e 3 fevriye a, èske nou ka ba nou yon ide de ajanda a? Mèsi. Bonjou, mwen se Eloge Milfort, m travay pou Radio Métropole. E mesye minis Casimir e minis Lalo, m ta renmen nou pote presizyon mwen paske à ce qu'il paraît ta gen yon ti konfizyon nan kad entèvansyon nou yo, paske d'un côté gen minis Lalo ki fè eta du fait que arè a li ta konsène, e m pa konn si m twonpe m non, men ou ta fè eta du fait que arè a li ta konsène les Dominicains d'origine haïtienne ki ta an sitiyasyon d'iregilarite oubyen ki pa ta gen dokiman, d'un côté. D'un autre côté, minis Casimir li menm li fè eta du fait que plan de régularisation an p ap gen okenn rapò ak pwoblèm arè a. Donk, m ta renmen nou o klè pou mwen sou sitiyasyon an. Kiyès dominiken e ki dorijin de kèlkeswa peyi a ki konsène pa arè a? Ok, èske sa gen pou l wè a dokiman veritableman? Epi, m ta renmen nou tou e pote de presizyon mwen tou konsènan kesyon, seconde je vous prie. Ok. Ok, m ap reponn dènye a, paske piske w pale de konfizyon, pa gen konfizyon non. E n ap di, Metropole ou la? N ap di ke minis Lalo di ke Dominiken yo presize pou yo menm, moun ki gen dokiman ki deja etabli, a di yo gen paspò dominiken, moun sa yo, kèlkeswa sitiyasyon, yo p ap touche yo. Men mentnan, moun ki pa gen dokiman, y ap pran lwa pou yo. Ki sa, n ap pale de nasyonalite. Mentnan, plan de regilarizasyon, pozisyon pa nou, nou menm delegasyon ayisyèn nan, kèlkeswa jan di kote dominiken yo entèprete l, lè nou tande plan, kèlkeswa non l ta genyen, nou reyalize ke plan sa a, paske tout nouvèl mezi sa yo ki adopte, se swit lojik de pwoblèm nan ki te poze. Donk, plan sa a, nou reyalize ke l ap pral trete sèlman dè etranje. E pou nou menm, nan antandman nou, nan konsepsyon nou, les Dominicains qui sont d'origine haïtienne ne sont pas des étrangers. Donk, kèlkeswa sa li prevwa, li pa trete kesyon sa. E se pozisyon sa n eksprime, e se sa k fè ke y ap pran nouvèl lejislasyon. M sipoze l klè pou ou, se konsa n konprann li. Mentnan, e jounalis ki te entèveni avan, ki pale de poukisa, sa on ti jan etone m ke w kontinye ap di ke nou pa t pale de, li pa t nan meni diskisyon. Depi m la, se de sa m ap pale. Si w vle, m ap dirèk avèk ou, nou fè 3 zèdtan ap diskite de arè a. Di l de preferans ke an 4 è, pou 4 è de tan de diskisyon, 3 zè e ka pase sou pwen sa. Sou arè a. Donk, sa vle di ke on a discuté de 3 heures de temps et quart de arrêt a. Paske, ce qu'il faut comprendre, c'est l'arrêt qui a créé une situation d'inquiétude qui est exprimée par communauté régionale la, kominote entènasyonal la e Ayiti, dès les premiers jours, eksprime preyokipasyon. Se sa ki eksplike ke gen de nouvèl mezi ke les autorités dominicaines pran. Donk, de kisa n ap pale? N ap pale de arè a. Mwen ka konfime w, contrairement à ce qui se disait, on a discuté de l'arrêt, si vous voulez savoir. Et ceci, pendant, pou dat la, écoutez, on s'est entendu qu'il y aura, tenant compte de la complexité et diversité tèm ke n ap gen pou n devlope nan kad relasyon ayisyano-dominikèn yo, gen nesesite pou n kontinye pale. E n panse ke menm sou tèm migratwa la, ki separe nan tèt pa nou klèman, separe de kesyon dominiken dorijin ayisyèn yo, ki se pa migrasyon, nou panse ke gen dè eleman ke n poko avanse ladan yo, n poko evolye ladan yo. Donk gen nesesite pou n kontinye pale. Donk, ant jodi a e le 3 février, n ap kontinye evantyèlman gen dè echanj, men il y aura une réunion comme celle qu'on a eue hier, e nou tou fikse dat la, le 3. Ou poze kesyon poukisa se Wanament. Si w gade dans l'histoire, Anpil fwa, de otorite peyi sa yo toujou rankontre. E dans le temps, w ap wè ke gen de prezidan ki konn rankontre du côté de la frontière. Nou panse ke se ase senbolik de ce que yonn nan moun, de pèp yo viv ansanm du côté de la frontière. E lè n te rive Wanament, yonn nan premye bagay nou te fè, premye minis lan, li te ale nan meri Wanament lan, kote ke li te al pale ak otorite Wanament yo, li te pale avèk sitwayen Wanament yo. Li konnen ke s'il est vrai que les relations haïtiano-dominicaines vont au-delà des villes et des gens qui sont du côté de la frontière, men li trè siyifikatif e moun ki du côté de la frontière yo, yo viv sa o kotidyen. Voilà pourquoi c'est nous, Haïtiens, qui avions décidé de choisir Wanament. Nou te gen dwa deside Gonayiv e m pa kwè ke t ap gen pwoblèm dans la mesure ke l te ofri n posiblite ke Wanament ofri. D'ailleurs, Jis ça peut changer, mais dans les discussions que nous avons, la prochaine réunion doit avoir lieu du côté de Jimani et du côté de la frontière, du côté dominicain. Tout simplement. Voilà, n ap fè sa nan lòd. Nou pral pran de dènyè seri kesyon. Se Signal FM Ibo, answit Alter Presse e Kiskeya pou nou kapab fini. Si moun bezwen fè yon presizyon, pase l bay youn nan kòlèg ki pral gen pou poze kesyon pou medya sa yo. Signal FM. M ap raple ke nou gen obligasyon Konsèy dè Minis ki ta sipoze kòmanse a 1 è. Nou prale rapid. Tom Dumont, Radio Télé Signal. Genyen 2 eleman ki yon ti jan retni atansyon m. Minis Casimir, ou evoke 59 pwen de pasaj o nivo fwontyè la. Sa, èske kèlke pa li pa enkyete nou? Epi, li, bon, li sitou adrese avèk minis Lalo, pou sa ki avèk komès, echanj komès ant, komèsyal ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, etan, tenan kont de 59 pwen de pasaj sa yo, ou ka ba nou yon done chifre sou montan, an chif, lajan oubyen ki sikile nan nivo fwontyè la ant Ayiti avèk Dominik, avèk Repiblik Dominikèn an matyè komèsyal pou evite spekilasyon. Epi, pou minis Casimir, etan done ke ou di non Ayiti pa konsène, alòs Ayisyen ki yo menm an sitiyasyon regilyè an Repiblik Dominikèn yo pa ta konsène pa desizyon an. Èske le fèt ke. Yo pa di sa. Pa, alò se, n ap, ok, ann rete sou desizyon an, ann poze kesyon presizeman sou desizyon an. Non, men pa ta renmen di ke m di sa, men m pa di sa. Bon, pa enkyete w, m pa pral di l nan repòtaj mwen an. E, desizyon kou la, Kou konstitisyonèl dominiken an, ki li menm, li touche 1900, ki remonte a 1929. Èske dans un certain sens, se pa an kèlke sòt pou ta asoupli pozisyon Ayiti, piske nou te gentan fè spòt nan radyo, nan televizyon sou arè 168 13 la, èske se pa sou pou asoupli nou pozisyon Ayiti ki pral bay lye avèk reyinyon sa, dans la mesure où pwosedi pou ta atake l, se la Commission Interaméricaine des Droits de l'Homme ki te pral abouti avèk Cour Interaméricaine des Droits de l'Homme pou evite Ayiti pa atake l, piske gen de sektè ki yo menm trè pesimis kanta on issue pa rapò avèk sitiyasyon sa. Bonswa, non pa mwen se Gardy Saint Louis, mwen travay pou Radio Ibo. Èske nan, anfèt, nou konnen te gen 2 komisyon. Èske nan seri de diskisyon ke nou pral antame yo, èske komisyon sa e li menm k ap toujou la? E premyè komisyon, ki wòl li, anfèt, nan diskisyon sa yo ke n ap antame yo? Ok. Non, m ap raple rapidman pou la commission mixte bilatérale entre Haïti et la République dominicaine, ki li menm se on estrikti enstitisyonalize de Leta ayisyen e ki li menm ap fè swivi o kotidyen de rapò ant Ayiti e Repiblik Dominikèn e ki an prensip se li menm ki sekretarya egzekitif de komisyon de wo nivo a. E mwen m kwè ke gen de malantandi, m ap un peu glise sou teritwa minis Casimir pou m di w gen de malantandi ki antreteni anndan peyi a, men ki yo menm nouri yo avèk eksperyans toujou malerez de rapò de negosyasyon ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. Men bagay sa yo, yo genyen de rezon pou se konsa yo ye. Antre de peyi, nou konnen chak peyi yo se enterè pa yo y ap defann. E souvan, nou ap mete fot la sou la pa sou yon moun ou sou yon lòt. Men fò n konnen ke a chak moman de listwa, genyen jan pwoblèm yo prezante, e se responsabilite elit peyi yo e popilasyon peyi yo, kò òganize anndan sosyete sa yo, pou yo menm yo pouse pou fè ke bagay sa yo rezoud a la satisfaksyon de peyi a li menm. Mentnan ke. Gen de moun ki gen des inquiétudes par rapport à ça, wi, paske listwa de relasyon de peyi yo pa t janm yon bagay ki toujou an favè d'Ayiti nan echanj ke nou fè yo. Men nou konnen ke nou oblije kontinye diskite avèk yo, paske se sèl jan ke nou ka jwenn de solisyon satisfezant.